jèn toujou wi, e mizè wi k fin avè m. 29 an. M al enskri timoun sa yo nan lekòl, 300 dola l peye poutèt gwo kat la, m pa gen lajan m retounen retire yo wi. Sa vle di yo pa al lekòl la? E non lekòl leta m mete yo wi. Konbyen kòb lekòl la peye? 300 dola. 300 dola pou chak wi. Pa tèt timoun. 300 dola ayisyen. Nou wè, nou wè yon sitiyasyon, 300 dola, 1500 goud wi. Pou 4 timoun nan m pa ka peye. Pou m fè inifòm m pa kapab. Men timoun yo ki t al lekòl la? Nasyonal la m lage. Ok, èske yo gen liv, yo gen, ou achte inifòm, yo gen bagay pou mete nan pye yo? Yo poko gen inifòm non. Yo poko gen inifòm? Ti inifòm depi ane pase yo prèske chire yo. Gen ak ti pantalon. Yo pa gen rad. Menm rad yo pa gen pou yo pou m met sou yo pou m voye yo lekòl. Donk mwen menm mwen pa gen Zelle. M gen sèlman MonCash. M gen sèlman, m ap mete nimewo kont bankè lan sou videyo a. E aprè sa se transfè. Donk nou wè gen vrèman nesesite pou nou ede yo. Mwen pa konnen yo, m pa konn bò isi a. Non. Se pase m t ap pase m te fè yon videyo. E n ap remèsye. Ka pran yo pou nou. Mèsi anpil, anpil, anpil. Paske m nan yon sitiyasyon, jan m t ap viv la, gen fwa m pa ka manje, timoun yo gen fwa e kay vwazinay y ale. Timoun yo tèlman konn ap gade vwazinay yo, dlo konn soti nan je m. Epi yo konn ap kouri dèyè yo tankou ti chen. Ou konprann jan sa ye a. Aprè m gwo lapli k ap tonbe, se yon tapi m pran m mete sou ti kote m kouche a, m mete sou tèt mwen. Lapli ap tonbe, l ap degoute sou mwen tap, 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 tap. Timoun yo ap rele, manmi, men m ap mouri. M di, bon pitit mwen, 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 m ap mouri. Yo tout leve, yo vin jwenn mwen sou kabann nan. M di tout nou, tout moun k ap gade videyo sa, m di nou mèsi. Gade sa n a fè pou mwen non, paske m pa gen anyen. M pa ka viv. Gade depi tann syèk m koupe w pa t le ti bwa la, gade atè a pou wè. M pa ka fè anyen avè yo non, men yo atè a, men yo wi. Men yo fin pouri. Gen moun k ap pase, y ap di, a sè m ou pa fè anyen. M di, m poko ka fè anyen non. Men gade non, nan sitiyasyon sa, gade. Si n ta fè yon ti kay pou nou mete w, w ap kontan? M ap kontan anpil, anpil, anpil. Bon, tèlman, tèlman m ap kontan. Paske m p ap ka jwenn nou pou m ta pale avè nou, pou m ta karese nou, pou m ta pase men sou tèt nou. Si nou ta fè sa pou mwen, bon mwen e Bondye ki sot anlè a k desann sou tè a. Ok. Ayè mèkredi a, anpil moun ki t ap gade videyo sa sou platfòm Zen Ayiti te deside voye nou al wè Magina Nelson, 29 lane, ki gen 4 pitit, k ap viv nan yon ti kay ki kouvri ak tach, ki glise, ki pa prèske bare. E kay la koule nan ma labou. Alò n te pase nan mache a, jan w wè nou la, te pwofite ap fè pwovizyon pou li, achte ti pwawo, lay, zonyon, donk, paske l ap bezwen yo, e si l ap fè manje, li pa ka fè manje a san pwawo, san lay, si l ap gen zonyon tou, fòk nou kapab fè bon bagay pou li. Donk, li vrèman enpòtan lè w ap ede yon moun, e tout sa ou te kapab manje lakay ou, li menm tou, li kapab manje l. Li sèlman pa t gen posiblite a pou l te achte l kèlkonk, men se yon moun li ye menm jan avèk tout moun. Jan w ap gade a la, machann nan, nou fin achte la, nou tonbe la ansò paske n ap pote lòt bagay pou li, tankou espageti, e ki enpòtan pou li kapab manje avèk, fè avèk aransò. Donk, mezanmi, bagay yo pa t fasil ditou. Nou fin achte, nou kòmanse antre nan wout la pou nou ale. Ah, se te yon kastèt chinwa. Pa gen wout. Men envite w gade avèk nou pou wè kòman sa ye. Ki pakou nou fè pou nou rive lakay li. E èske nou pa t gen volonte? Èske nou te prale? Si pa t gen volonte, èske nou te prale? An nou gade avèk nou e n ap mande w pou abòne avèk videyo a, Kite yon like, pataje, kite yon kòmantè. Di kisa w panse. E ou menm tou ki ap gade videyo sa pou la premyè fwa, oubyen tou ki vle kontribye pou fè yon ti kay pou mete dam nan avèk pitit li yo, ou kapab fè sa swa MonCash nou, swa NatCash nou, swa kont an bank dola nou. Donk, se nou ki anchaje pou fè maraton sa woule. Nou kwè nan ou, nou kwè nan volonte ke ou genyen. Nou konnen bagay yo pa fasil, men avèk sekou Bondye, menm si se yon dola ameriken, ou kapab fè kado voye l, l ap itil anpil. An nou gade ansanm kòman sa te ye. Bonjou, bonswa zanmi entènot Zen Ayiti, se yon plezi pou nou kapab avèk nou jodi a. La nou nan le komin, le seksyon kominal Leyon. Leyon, kòman se nan? E lokalite Bwazo. Bwazo. Donk, semèn pase avan siklòn Melissa, nou t ap pase nan zòn nan, nou te wè bèl dam sa, vini non. Nou te wè li nan yon sitiyasyon kote ke li te pral nan dlo a, wi. Epi nou te di nou te fè yon ti pale avè l, epi nou te di èske nou ka fè yon videyo pou li. Epi nou te fè videyo a. Bon, parapò avèk moun k ap swiv nou sou paj sa, e moun tou ki gen kè yo touche, ki pibliye videyo a bay lòt fanmi e zanmi, men jodi a yo voye nou pou n gade kòman nou ye, paske depi lè e tan m pa t konn wè nou, epi m mache ti bagay pou nou la, pou nou kapab manje annatandan. Montre moun yo sa, sa n achte pote pou yo, nou pote yon sak diri, e 9 mamit, nou pote yon bay espageti, nou pote yon galon lwil, nou pote aransò, nou pote pat tomat, nou pote zonyon, magi, pwawo, e etsetera. Nou kapab manje. Donk, bagay yo pa fasil, men jan m te wè ka a, m te di, fòk moun yo kapab fè yon bagay pou kapab ede m, pou moun yo kapab ede m. Donk, yo voye wè nou jodi a la, e m vrèman kontan ke m wè nou. M kontan tou paske m wè w, paske se ou menm ki mari. M kontan m wè mesye dam sa yo, e kote lòt la? Lòt la genlè soti. E lòt la genlè soti paske se nou 4. E m kontan anpil, anpil. Wi, nou kontan osi. Donk, madam Magina Nelson, e ou ka pran sa yo pou nou, silvouplè. Ou ka pran yo pou nou. Mèsi anpil, anpil, anpil. Paske m nan yon sitiyasyon, jan m t ap viv. Ou ka pran yo pou nou. Mèsi anpil, anpil, anpil. Paske m nan yon sitiyasyon, jan m t ap viv la, gen fwa m pa ka manje, timoun yo gen fwa e kay vwazinay y ale. Timoun yo tèlman konn ap gade vwazinay yo, dlo konn soti nan je m. Epi yo konn ap kouri dèyè yo tankou ti chen. Ou konprann jan sa ye a. Aprè m gon lapli k ap tonbe, se yon tapi m pran m mete sou ti kote m kouche a, m mete sou tèt mwen. Lapli ap tonbe, l ap degoute sou mwen tap, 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 tap. Timoun yo ap rele, manmi, men m ap mouye. M di, bon pitit mwen, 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 m ap mouye. Yo tout leve, yo vin jwenn mwen sou kabann nan. M di tout nou, tout moun k ap gade videyo sa, m di nou mèsi. Gade sa n a fè pou mwen non, paske m pa gen anyen. M pa ka viv. Gade depi tann syèk m koupe w pa t le ti bwa la, gade atè a pou wè. M pa ka fè anyen avè yo non, men yo atè a, men yo wi. Men yo fin pouri. Gen moun k ap pase, y ap di, a sè m ou pa fè anyen. M di, m poko ka fè anyen non. Men gade non, nan sitiyasyon sa, gade. Si n ta fè yon ti kay pou nou mete w, w ap kontan? M ap kontan anpil, anpil, anpil. Bon, tèlman, tèlman m ap kontan. Paske m p ap ka jwenn nou pou m ta pale avè nou, pou m ta karese nou, pou m ta pase men sou tèt nou. Si nou ta fè sa pou mwen, bon mwen e Bondye ki sot anlè a k desann sou tè a. Pou mizè m ap pase, frè m. Moun k ap gade videyo sa, gade non. Gade nan sitiyasyon, gade bèl bagay nou voye mwen, m di nou mèsi anpil, kounye a m pral byen manje, m pral byen bwè avèk timoun yo. Kounye a, gen moun ki petèt fè. Avanse pou n wè. Nou te wè videyo a oparavan, se vre jodi a nou pote kèk bagay pou yo, nou pote yon ti kòb pou yo tou, yo kapab, paske te di li gen, li dwe, li dwe. Madi a m achte nan men machann nan, m pa gen lajan pou m peye l. M retounen pran ankò, m pran demi galon lwil. M di sa m pa gen lajan pou m peye l, m di m p ap ka kite timoun yo mouri. Lapli a bouche, m achte diri, m achte farin, m achte sik. Lè m wè timoun yo ap mouri grangou lan men m. Frè a di, bon, ou pa ka pa achte, bon, mwen, m di m achte sou kont Bondye. M di Bondye p ap kite yo mete m nan kòd. Madi a m di sè m, m pral Leon ansanm avè w met bouche m nan prizon an pase m p ap ka kache. Pase m pa gen anyen pou m peye w. M prale. Nou gade non. Donk, ann al gade, pase apre Matchou e apre Melissa, nou potko pase la, men kanmenm. Gade non, kòm pa gen anyen, vini. Ou mèt antre, ou mèt antre. Mare, vini. Wi, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Menm rido m pa gen lajan m achte. Pa gen lajan pou achte. Sa vle di nou still ap dòmi la pandan siklòn Melissa nou dòmi, pa ban nou pwoblèm. Lapli. Bon, gen moun ki vin dèyè m pou m al chache, pou m al kay moun. M di, depi kounouk la pa kraze, la m ap rete avèk timoun nan yo. Kote bon mesye a te mete m nan, e pou yo vin jwenn mwen la, m mouri anba l, m di m pa sòti. Nou wè li panche tou. Men l panche, l ale nèt, ou pa wè? L ale wi. L ale la. Wi. Ale la, ale la. L ale wi. Men ti kounouk lan panche, gade, e jan m di fò son poto yo met pa dèyè a wi, pase dèyè sa pou nou wè. Tout dèyè sa. Men gade, yon ti tach wi nou met nan sa, men de poto sa ale la, m pa konn ki lè l ap kraze sou mwen. Bon, m ap adrese m avèk ou. Antanke gason lè w ap dòmi la, èske w pa santi w pè? Èske w pa santi w gen pwoblèm pou timoun yo jan ki ap dòmi la? M gen pwoblèm, m gen pwoblèm. Pi mal lè l moute anlè, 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 sèl mwen menm m lage avèk timoun yo. An, li pa dòmi avè w chak jou? Non! Non. Li gon kote nan bitasyon an, lè kote van pase, li konn ale, li konn fè 15 jou, li fè 22 jou, li fè mwa. Sèl mwen menm ki lage la avèk timoun nan yo. M ap rele nan nwit, m ap rele lajounen, manman m mouri. Sa w di m la? Manman m mouri. Sèl mwen menm. Sa vle di ou kapab dòmi la pou kont ou? Sèl mwen menm avèk timoun nan yo, avèk Bondye k avè m, avèk 4 timoun. Lè w tande timoun sa yo pran rele, yo di m p ap bouche nan jou sa. Y ap goumen. Pa konn sa pou m fè ankò frè. Men kò pa fè w mal pou kite yon fanm nan jan de kay sa ap dòmi la avèk 4 timoun. Anbyen, e pa kè a k pa fè m mal non. Nou konnen sitiyasyon zòn nan, li pa valab. E sa fè sa. Lè m al andeyò, bon, men mezi sa m gen andeyò, tan an pran m isi la, mezi sa m gen andeyò, tout tan al ak mezi kras. Menm kay m te gen anlè a, li pran mezi kras. Pa gen anyen ditou, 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 ditou. Menm kòd bèt m te genyen. E yè ou zanmi vini, m te kite yo lanmen, li di ta pral adan yo, al avè yo. Ah. Ti mal gade nou gade yo, e pa pou nou ye. Si e te pou nou te, nou t ap fè yon efò. Nou fè yon kote pou nou rete, nou mat antre wi fanmi m yo, gade. Nou mat antre. Sa revòltan anfèt. Nou mat antre. Sa revòltan. Sa e kote m ap kouche. Sa e kote w ap dòmi. Sa l ale nèt wi lè m kouche la. M pa pote kò m pi ba non. Si m avanse pi ba la, l ale nèt. Ou pa pran nwa yo ale. Men tapi m met sou tèt mwen avan yè lè tan wi. Men. On tapi ke w mete sou tèt ou. Men ni tapi sa. E li m mete lè lapli ap tonbe tap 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 tap. Pou n kouche avèk timoun yo. Pou m kouche avèk timoun nan yo. Yo pral lekòl, m pa ka fè inifòm pou yo. Yo blije ale konsa. Gade. Ou wè sa men. Pou nou pase la. Men sa l ap kraze sou mwen, m pa konn pou kilè l ap kraze. Si m ta jwenn yon moun ta retire m nan mizè sa. Si Bondye ta voye vin retire m nan mizè sa m ye sa. Ah! M pa gen dòmi nan nwit non. Gen fwa lè moun ap pase la e kache m kache. Moun nan ap rele m m oblije kache m m pa reponn. Ou pa wè? Men jan m di fòs la. Men li. Bagay yo anpil. Gade. Ou wè men ti bwa k kenbe l la. M pa konn kilè l prale sou nou la non fanmi. An ti bwa sa. Wi. E li k kenbe l la m pa konn kilè l prale. M pa konn kilè l prale. Machann m dwe. Machann m dwe. Ou pa wè frè m. Ou pa wè? Gen moun. Sa fè m pa al kay moun, timoun nan yo ap bat. Y ap goumen ki fè m pa al ret kay moun avè yo. Ti bagay li gen ladan l 5000 goud. Sa se premye fwa nou vini. Sa se premye fwa, sa se kòmansman. E nou pwomèt ou n ap vini pou nou kapab fè chit la. Donk, pa gon bòs ki pou la, bòs ki konn trase kay, bagay sa yo. Wi, n ap jwenn. m ka montre nou kounye a la. Èske m ka jwenn youn kounye a? Ban m mande man pou mwen. Al mande pou mwen. Bòs ki ka poze blòk wi. Wi. Ki ka fè yon devi la. Fè rapid. Mezanmi m t ap kontan si m te sot nan sitiyasyon sa m ta. E vwala zanmi entènot, jan ke nou te di li, jodi a se mèkredi 5, 5 ou 6, bon, se pa. 5. 5 novanm 2025. Nou prezan avèk Magina Nelson, 29 lane, li gentan gen 4 pitit, se bèl timoun li yo, donk, nou prezan. Aprè ke nou te fin pase la, nou te fè videyo pou nou te montre kòman l ap dòmi. Nou te jwenn moun ki vle sipòte pou ke yo kapab fè yon kote pou nou mete li. Attendez, chérie. Vini, vini. Te gen moun ki te di pou nou kapab pran kontak e pou nou kapab gade kòman ke nou kapab ede l. Mwen fè yon ti kay pou li e ki nòmal pou nou retire l kote li a. Donk, kote n ap gade la, la, se la nou pral fè e nou pral fè yon ti kay pou li. E malerezman, jodi a nou pa vin monte avèk bòs la pou li te kapab tou ba nou devi a. Donk, e nou wè, n ap gade la, sa se fanmi an, sa se timoun yo, sa se mari li, sa se li menm. Donk, Magina, kòman w santi w aprè vizit nou jodi a? Aprè vizit nou jodi a, m santi m kontan anpil, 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 anpil. M santi m kontan pou tout sa, moun ki te voye pou mwen, moun ki pa t voye pou mwen, moun ki pa voye yon espwa n ap voye paske kè a ap touche. Yon moun ki ta anvi voye yon bagay mwen, gade nan sitiyasyon, m santi m kòmanse tèlman kontan e m konnen n ap fè m kontan anpil, anpil, anpil. M ta jèn toujou wi, e mizè wi k fin avè m. 29 ans. Alò fò m di nou byen ke li pa gen kat elektoral, e yon moun ki kapab fè yon transfè, yo kapab fè li sou non mwen, se Beaubrun Ronald, jounalis Beaubrun, m ap fè swivi. Donk, inisyativ sa se mwen menm, Beaubrun Ronald, sou paj sa, Zen Ayiti ki pran l. Sètadi, tout sa ke n ap fè, antre an kontak ansanm avèk mwen pou ke nou kapab fè yon bagay. M ap di w sa. Se vre jodi a, nou kapab retire l nan sitiyasyon difisil. Nou p ap jwenn sa pèsonèlman. Men gen dwa se yon fanmi nou. Gen dwa se yon fanmi ki pa pre, men li kapab lwen. Men kanmenm se fanmi nou. Paske nou wè jodi nou pa konn kisa demen ap ye. Donk si nou fè yon fason bagay pou li, se di nou di egzakteman 4 timoun sa yo, gon seri de move desizyon ke yo pral pran demen, nou retire l nan lespri yo. Se evite nivo e nivo banditism nan. Paske demen si nou pa konn kisa ki ap rive. Se akonpanye yo, voye yo lekòl, menm si paske yo se moun tou. Donk, kèlkeswa moun ki vle antre an kontak ansanm avèk nou, paske apati de semèn k ap antre la, fòk nou mete men nou nan travay la, pou nou kòmanse fouye fondasyon, pou nou kòmanse ap fè blòk, pou nou kòmanse. Donk, ou menm, se si tout fwa, se yon fèy tòl, se 2 fèy tòl ou ka bay. Se yon sak siman, 2 sak siman ke ou kapab bay. Ou pa kapab bay ni sak siman avèk fèy tòl. E se 5 dola ameriken ou bay, 5 dola kanadyen, se 5 ewo. Ou konprann? Valè moun k ap gade videyo a, m fè fason pou w touche. Kèlkeswa sa ke w bay la, l ap itil. Ou fè kado 100 goud ayisyen, voye sou MonCash nou, l ap itil. Se te yon vizit nou te pase wè yo. E, mesye, kòman w santi w nou prale? Bon, m santi m kontan ak sa Bondye fè, ak sa n ap fè pou mwen. Se yon reyèl plezi, m kontan anpil, anpil, anpil. Se pou Bondye pwoteje tout moun ki voye je sou mwen. Tout moun ki poko voye je e m konnen sa ap touche yo, ap voye je. M al enskri timoun sa yo nan yon lekòl. 300 dola l peye poutèt yo kat la, m pa gen lajan m retounen retire yo wi. Sa vle di yo pa al lekòl la? E nan lekòl leta m mete yo wi. Konbyen kòb lekòl la peye? 300 dola. 300 dola pou chak wi? Pa tèt timoun. 300 dola ayisyen. Nou wè, nou wè yon sitiyasyon, 300 dola, 1500 goud wi. Pou 4 timoun nan m pa ka peye. Pou m fè inifòm m pa kapab. Men timoun yo ki t al lekòl la? Nasyonal la m lage. Ok, èske yo gen liv, yo gen, ou achte inifòm, yo gen bagay pou mete nan pye yo? Yo poko gen inifòm non. Yo poko gen inifòm? Ti inifòm depi ane pase yo prèske chire yo. Gen ak ti pantalon. Yo pa gen rad. Menm rad yo pa gen pou yo pou m met sou yo pou m voye yo lekòl. Donk mwen menm mwen pa gen Zelle. M gen sèlman MonCash. M gen sèlman, m ap mete nimewo kont bankè lan sou videyo a. E aprè sa se transfè. Donk nou wè gen vrèman nesesite pou nou ede yo. Mwen pa konnen yo, m pa konn bò isi a. Non. Se pase m t ap pase m te fè yon videyo. E n ap remèsye, n ap remèsye Felicité Bergman. E se gras avèk Bergman ki, Bergman Pierre. Epi ban m moutre nou sitwayen sa yo k ap ede m avanse man. Mesye avanse non, Ezekiel. Men ni. Sa wè sa timoun sa sèl lakay li ase yo rete pou yo manje. Men ni. Moun sa yo menm k ap ede m avèk timoun sa yo. Defwa y al nan patiray, yo jwenn yon pat bannann, yo ban m 3 grenn, yo jwenn yon veritab, yo fann li, yo ban m yon bòt. M te mèt kouche nan nwit, yo voye ti manje a mwen. Mwen menm m pa ka manje l non. M bay timoun nan yo manje l, mwen menm souf mwen ap kout. E moun sa yo Men youn nan bagay ki fè m mal, se paske dam nan ap dòmi nan kay la pou kò li pafwa. E nou wè pa gen kay. Gen fwa moun sa yo vin chache m. Lè lapli a tonbe, lè basen dlo a moute, l ap pase anba ti kabann nan, yo vin chache pou m al lakay yo. Tèlman timoun sa yo, yo ka kriye pou manje lè yo wè yon bagay nan men moun, je yo rete konsa limen. M oblije rete, m pa ale non. M sisi wi. Gen fwa e sann dife, m al nan sann dife a lè lapli a fin tonbe, m pran manchèt. Ase. Ok. M envite nou, nou kapab voye sipò pa nou. Bye bye, à la prochaine. Rekonpans lan, m espere yon jou, menm si m pa jwenn mwen, pitit mwen, yon fanmi va jwenn li. Dakò, à la prochaine. A tout pou ou nèt. Wi, m ap mete nan valiz la tèlman m kontan e ri a se m ap ri. Tout pou ou. Tia. Tia. E pou nou yo ye wi. E pou nou yo ye. Mete yo nan valiz la. Mete yo nan valiz la timoun pou nou manje. Mete yo nan valiz la. Wi, mèsi Jezi. Mèsi fanmi m yo ki voye je sou mwen pou Bondye beni nou. Ou ka pote l? Ah, bagay ou renmen. Yo ap lage w atè? Eh, eh, bagay ou renmen. Ok. Ah, timoun nan k ap chaye met anndan pou l al manje. Wi, mèsi. Sa glise. Kenbe kòde a, fè videyo. Bon, glasi. Bon, kounye a la, m pral janbe dlo a la. M pral janbe dlo a. M pral janbe dlo a la. E fòk nou di w byen, travay la pa fasil. Se pa yon travay ki fasil. Wout la, nou soti Jeremi, wout la pa bon, motosiklèt, nou kite moto nou yon kote, nou oblije pran lòt taksi pou nou rive la. Lè n rive la ankò, rivyè a gwo, e nou pa ka janbe li. E pou n moute anlè a, se te yon kastèt chinwa. Men Bondye fè nou reyisi. E mwen deja di tout moun ki gentan ekri m, ki gentan rele m pou di y ap kontribiye nan travay sa pou Magina Nelson, kote ke n ap fè yon ti kay pou li. M ap tann sipò. Se enpòtan. Mèsi. Tonbe non papa. Ok. Mete deyò, mete deyò. Ah, Bondye sove nou. Ah, dam sa beni papa. Anpil. Dam nan beni. Bondye wè travay la. Mwen lapli pa tonbe jodi a la. Mwen depi nan vil la m panse lapli a t ap gentan tonbe. Oh. Se.